Di direktè lekòl la pou mwen, si m pa vin peye lekòl pitit mwen a tan, se Melissa ki koz. Di moun ki anfème m kay la pou mwen, si m pa renouvle kay la a tan, se tanpèt Melissa ki koz. Mwen menm, mwen te travay, mwen te dòmi ta pou m te leve bonè, pou m te fè jaden sa. Tout espwa m te sou li. Tout avwa m te depanse la, paske m te gen espwa ke latè p ap ban m manti, depi m mete yon bagay nan tè, l ap bay solisyon. Di direktè lekòl la pou mwen, m p ap mete espwa m sou kont Leta ki pral akonpanye m pou m kapab jwenn kòb demen pou m peye lekòl pitit mwen. Di se menm ponyèt mwen, se menm wou avèk pikwa manchèt mwen m ap pran pou mwen fouye latè ankò, pou mwen replante jiskaske m jwenn yon ti pen pou m ka bay fanmi mwen manje. Se t ap bon bagay si Leta te tande kri m nan moman, li te pote yon ti èd a tout moun ki pèdi bannann nan tanpèt twopikal ki sot pase la. Men malerezman, nou pa gen Leta. Nou gen 9 moun nan tèt pouvwa a, se pòch yo yo konnen, se lavi pitit yo yo konnen, okenn kri malere pa rive nan zòrèy yo. Deja, yo pa tande radyo, ni yo pa gade televizyon. Men, yon sèl bagay mwen konnen, yon jou l ap jou, pèp sa va pran lari pou li rele anmwey! Li pa kapab ankò. Lè sa n a gon Ayiti ki pwospè, n a gon Ayiti ki repran menm vizaj li te gen lontan an, lè yo te konn rele l Ispanyola.